Nou peye kòman di mesye. Men kounye a m gen sèl 25 goud la, m tèlman swaf la, m pa vle achte yon bidon dlo. Yon bidon dlo, depi l pase nan de twa bouch la, li gentan fini. Achte pou 5 dola pou di. Kòman fè? Jan m swaf la nèg ou kwè, kounye a la yon moun ta vin pou m mande. Mwen fè misye achte mete nan boutèy kwòp. Ebyen ok, n ap mete nan boutèy kwòp, gen moun nan pa bwè kleren li p ap vin mande nou. M ap bay ba w kòb sa la pou kouri achte. Ale, achte epi chèche boutèy la papa pou vin avè l. Wi. Rapid vit wi. Bon, m gentan vide rès la pase pou moun pa vin wè dlo. Depi yo wè dlo, y ap fè visye pou li. Menm dlo pèp ayisyen fè visye. Ata pou manje. Men dlo a renmen anpil l ap gaspiye. Yon nèg ap panse n ap byen pase. Byen pase. Bon, a mwen se yo tou. Yo visye twòp. Menm pou dlo. Klè. E nou l ye, e nou l ye pa yo. Sa sa k ap fèt? Anfòm wi. N ap byen pase. Kote sa? Kote n ap byen pase a chèf? Oh, ou wè m abiye w ap rele m chèf? M pa konnen. Jan w parèt la, ou se chèf ou ye. Chèf la sèl chèf non. Depi w ouvè djòl ou ankò la m fè w fèmen djòl ou. Ban m yon kout papa. Depi w ouvè bouch ou fè fèmen djòl ou. Moun ap bwè serye, moun nèg la pa bay yon kou kleren. Oh oh, gade w kaka. Ou ta achte kleren? Ah nou, ti moun nou ye n ap bwè bagay. Sa sa ye? A m konnen. Ou gen pou konnen bon e ou k ap pran gwòg. Kaka mesye, pa misye ap pase m nan betiz, kenbe pou mwen. Oh, gad yon kaka mesye. Kisa? Gade misye voye bagay la sou mwen mesye. Sa m fè la mafya? Misye voye bagay la sou mwen. M pral ba w goute tafya. Shit man. Waw ki kaka misye fout banm bwè la. M pa abitye bwè jan de bagay sa w ap banm bwè a non nèg. Non, m pa abitye non. Sa l ye? Vye gwòg sa ou banm nan m pa abitye non. Vye gwòg sa ou konnen se tan m chita bò lari a nou n ap fè moun bwè dlo, dlo nan men nou la. Yo pa twò fou non. Yo pa twò fou non. Kisa? Yo pa twò fou. Abòne, like, pataje, se nan meyè fason w ap ka ede nou avanse. Men kòman pou fè sa. Bonswa Dòk. Oh, bonswa ti cheri.